Yo, Enzo, sa k pase, man? Yeah, man, nèg Smoke Fun, man, ou konnen. Yo, mizik ou a rive sou mwen, papa. Ah wè, man, yeah, se yon trè bèl mizik, man. Sof ke n ap travay, man. Mwen renmen sa, man. Pwogrè, man, banm verite, man. Yon trè bèl mizik, m panse. Yo, man, non channel ou a Haitian Squad li ye, man. Haitian Squad, man. Just abòne, man. M abòne avè l wi, papa. Aprè, m t ap gad mizik ou wi, frè. E bon travay, man. M fè tou, papa. Ah, ben, ou konn se sa, man. N ap travay. Kèt mesye! Fòk m ta tcheke nèg yo nan baz la paske m gon boutèy gwòg la sa m pa ka bwè l pou kont mwen non. Si m bwè l pou kont mwen, l ap pete fyèl mwen kanmenm. Te m tcheke nèg yo. Son bagay ki gen. Sa move, papa. Sa move, papa. Ki gen anpil respè, ou konprann, jere sa. Li trè enpòtan pou nou kapab jere sa, mesye. Ou konnen gen kèk de seri de bagay pa rapò a konfinman sa, mesye. Nèg oblije ret nan yon kwen, men. M panse dèfwa, si nèg jwenn ti gwòg yo, papa, nou ka pase estrès nou, men. Sa t ap enpòtan pou nou ta jere, mesye. Pèp Aken ki manke nou la. Ba, bon. Oh, mesye, men pèp Aken wi, mesye. Oh, men gwòg la, mesye, men gwòg la. Yeah, gran frè, se bon tafya k pral vin la, frè. Se vre, ben, n ap tann, gwòg di, gwòg rèd, ben. Se yon bon bagay. Mwen, m pral sou la, m pa bezwen di nou anyen, brother. Mwen pral sou, gran frè. So, yeah, men, nou konnen ki gwòg frèt vye tafya, men, ki chaje ak dlo ladan yo, men. Se vre, enben, m pral wè pa m nan avèk pa pèp Aken nan sa k pi bon. Men n ap wè diferans la. Enben, ok, pa gen pwoblèm, non, frè. So, w ap wè sa. E, ou pa konn bon kleren pase m non, frè. E vre, men m pral wè si se vre, frè. Bon kann natirèl, e nèg Leyogàn mwen ye, frè. M pral wè si se vre, m pral wè si se vre, frè. Kote pèp Aken? M wè se bon moman. Misye, misye, misye. Gen frè, gen. Gen, a gen papa. Nèg la, frè, men koze. Sa k regle menm? Frè. Koze. Wi, wi, gwòg la la. Ah, mesye, se yon bagay serye, mesye. M gon gwòg la, bagay mechan. Ah, non, monchè, ou konnen mwen k pou kase tèt gwòg la, monchè. Oh, ayo, ah. Pase m li non, frè m. Fè vit, mwen menm, fè vit, menn. M pa ka tann tande misye gen bon, fè vit, menn. Gen bagay, frè, sa w. Sa e bon asosi a. Li bon vre. Mesye, mesye, ban m gwòg la mwen, mesye. Oh, nèg yo pran bagay la, bagay la vin fè enteresant la. Oh, oh. Vete. Mesye, gwòg sa, mesye. Se m pa konprann sa k fèt la non, mesye. Se pa manti vre non. Yo, gon nèg ki pa bwè menm. M pa renmen l, baz. Ah, ou pa bezwen enkyete w, menn. M pa ta bwè. Dada, sa m pa janm wè Pè Dayèl? Ni mwen tou wi pitit. Sa l dwe gen nan wout lan? Ebyen, ann fè yon ti tann li toujou. Oh manman! Shit! E pa blag non mesye. Kounya l ap resi parèt wi pitit. Bonjour madame. Humm dat sa. Bon dat nap tann ou la, ou pa janm vini. Eh pitit okipe m te okipe wi e sak fè nou pat gentan wèm wi. Ebyen ann antre non pitit. Ann ale. Ok. Yo men, grangou nan vant pa dous men, vant mwen tèlman ap bouyi la menn. E vant pam menn de maten nou pa rale yon nway menn, kòman nap fè sa menn? Men mon kou m poko pran la non menn. E mwen m ko manje menn de maten jwenn nan la menn. Kyèt, sa n ta fè la? Men nap pran lari a nou vire menn pou n al gen kontwòl nou menn. Nou pa gen zam menn. An nou pa bezwen gen zam, nap jere l on jan menn. Kòman sa menn? Nap jere l on jan. Nap jere l on jan? Ya, nap pran lari a baz. Ok. Sa nou jwenn. Nap pran. Nap pran. Nou pa gen pitye nou menm. Fimen m pa ka fimen depi maten non menn. Ay serye mesye m pa ba nou manti. Fanm nan wòz menn. Fanm nan anfòm menn. Epi l son tomat. Bèl black edo. Bagay serye. Bon mesye m pa rete non. Lejè la mesye. Ok frè. Talè a la wi moto a byen pwòp sak pase l la menm oh. Sak pase moto sa la menm. Bonsoir. Bonsoir. Sanble moto a gen yon ti pwoblèm. M ka ede w silteplè? Wi talè a moto a te byen pwòp m annik kranke l la m wè l ap banm pwoblèm m pa konn sak pase l non. Ebyen, bon avèk plezi chère demoiselle, bon m wè sa m ka fè pou ou. Donk m pa bòs non, men sof ke m ap gade m wè si m kapab ede w avèk pwoblèm sa. Ebyen ok. Dakò, bon gade m wè. Gade m wè. Ok, mwen fè tout sa m te dwe fè ladan l pou ou cheri. Bon, men li. Bon, m pa wè kòman m te ka remèsye w. Dakò, fi reprezante yon pakèt bagay pou nou, se manman nou. Donk se yon plezi, se yon plezi pou m te kapab ede w cheri doudou. Bon, pa gen pwoblèm avèk sa. Dakò? Ebyen dakò, mèsi. Wi. Donk se pa paske mwen ede w la non, èske l p ap posib pou m ta pataje nimewo m ansanm avèk ou? Si sa p ap deranje w, cheri. M tou mete l avèk tout non an. Ebyen dakò, mèsi, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò cheri. E m swete w bòn wout. Mèsi. Yon pwochèn fwa. Gade yon tenten mesye. Se manke frape moun men. Mesye. Yo sanble de gang wi men. Nou tap demonte mesye la. Kòman e pa kit sot blaze m la sa w pèdi an longè wap tire l an lajè. Peyi sa a bay tèt fè mal. Talè a la, pè pakin sot blaze m nan kleren an, kounye a la, bon m apèn jwenn yon nimewo telefòn, yon bèl ti demwazèl ou konprann, epi tou, m pèdi, menm nimewo a m pèdi, m pèdi tout nèt wi. Nèg sa yo w ap jwenn apa yo.